N ap salye peyi Dayiti k ap travèse yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil depi plizyè deseni. Nou konnen yo deja pwoblèm yo. Donk se nan kontèks sa nou jodi a la atravè Haiti Presse Media nou lanse premyè sòti emisyon Alo Sitwayen. Dayè Alo Sitwayen se pral yon espas kote nou pral touche de pwoblèm a diferan nivo tankou sosyal, politik, ekonomik e kiltirèl. Tèm nan byen cheke tèt li piske nou wè konsèp sitwayen ladan l. Sitwayen se pa nenpòt moun ki sitwayen, ou fèt moun, men w vini sitwayen de pa responsablite oubyen enplikasyon w nan espas kote w ap viv la. Yon espas kote nou pral fè sansibilizasyon sitwayèn ou ankò sansibilize chak grenn ayisyen sitwayen pou kapab vrèman konsyan de dimansyon pwoblèm sosyal yo ann Ayiti, konsyan de dimansyon pwoblèm politik yo nan peyi Dayiti. Plizyè deseni, pa janm gen anyen ki fèt, e dènye tan sa yo, nou vrèman ap travèse yon sitiyasyon prèske enfrayimèn, nou pa viv byen ditou. E Ayisyen k ap viv lòt bò dlo pral gen posibilite pou yo patisipe ansanm avèk nou, piske nou pral gen dè emisyon espesyal ki pral fèt kòm sou fòm mikwo-twotwa, kote moun nan pral bay pwennvi l otou de seri emisyon de sansibilizasyon sa yo. Anvan n antre danble nan kad premyè sòti sa, atravè Haiti Presse Media byen antandi, nou pral genyen pa sèlman de emisyon kòm Alo Sitwayen, nou pral genyen de edisyon de nouvèl ki pral fèt an difere sou chanèl sa. Nou pral gen anpil ribrik atravè le dwa, diplomasi, etsetera. Donk, tou sa pral fè bote pwogramasyon Haiti Presse Media. Donk, nou kòmanse jodi a la avèk Alo Sitwayen. Nou ta renmen pale jodi a la, eflere pwoblèm ki genyen nan peyi a. Nou konnen l deja, ki kreye yon pè, yon fristrasyon prèske jeneralize, se kesyon fenomèn kidnaping lan. M panse nou, Ayisyen, Ayisyen ki te genyen dan lèzane 80, nou pèdi tout sans de solidarite sa yo. Ayisyen sa yo ki te genyen dan le tan, ki te konn montre yo vrèman konsyan de dimansyon pwoblèm peyi a, ki konn montre yo vrèman enterese a rezoud pwoblèm okèl peyi a konfwonte, ebyen jodi a la se le moman pli ke jamè pou n fè apèl a sans sa lakay ou, sans de solidarite sa. Lontan lè yon moun rele anmwe lakay ou, bò lakay ou, ou te kouri pou w kapab vin tande l. Enben, fenomèn kidnaping nan, se youn nan fenomèn ki montre nou ke Ayiti, pli ke jamè, bezwen sa nou rele yon solidarite. Pèsonn pa epanye. Kèlkeswa orijin ou, dizon mye, ou pa epanye anba fenomèn sa ki vrèman kreye yon pè, n ap redi l ankò, prèske jeneralize nan peyi Dayiti. Moun pè moun, kèlkeswa kote w soti, w ap travèse lari nan peyi Dayiti, ou santi w vrèman menase. Pafwa rimè yo konn pa konfime, men piske gen de Ayisyen ki soti nan diferan fwaye, yo viktim de fenomèn sa. Timoun nan a linivèsite pa epanye, timoun nan lekòl klasik yo pa epanye. Donk, klima pa favorab pou moun viv an pè ditou. Donk, nou menm Ayisyen, premye grenn bagay nou konnen, nou konnen deja nou gen yon Leta an sitiyasyon de fayit. Donk, li enpòtan pou kapab pote patisipasyon pa w. Patisipasyon pa w, se pa al fè sa yo rele lavanjans. Nou konnen sa, nan yon eta de dwa n ap konstwi, nou pa kab priyorize lavanjans, men gen yon grenn bagay, fò nou montre nou solidè youn de lòt. Men kesyon pou moun wè yon moun kidnape yon moun, nou pa di pou al fè, pou al kouri le gran danje pou al atake moun ki kidnape moun nan. Men gen de bagay nou kapab fè. Machin k ap kidnape moun yo, yo gen plak. Yo gen de zòn yo anpwente pou yo pase avèk otaj yo. Donk, ann jodi a la nou tire sonèt dalam sa a pou nou kapab di yo, atansyon mezanmi, nou la, nou pa mouri, nou rele Ayisyen toujou, pou nou kapab patisipe, pou nou kapab kwape fenomèn sa a, oudimwen diminye fenomèn sa a, dayè ki gen gwo konsekans sou nou de fason psichik, gen gwo konsekans sou anviwònman kote n ap viv la. Dayè, jodi a la, l ap difisil pou w ta gen touris ki vin antre nan peyi Dayiti, l ap trè difisil. Donk, otèl yo prèske vide, pa gen moun ki prèske vin ladan yo. Ayisyen, si n sansib pou devlopman lakay nou, fòk nou montre li enpòtan pou nou patisipe a tou lè nivo. Ou pa bezwen yon polisye, ou se yon senp sitwayen, men gen de bagay ke w wè lakay ou ki sispèk, fò w rele lapolis, oubyen an nou òganize nou nan katye kote nou ye yo, nan ri kote nou ye yo, ri ki menase, ki pa t konn gen sa dan le tan, ki menase jodi a yo la. Donk fòk nou montre nou pli ke jamè nou solidè. Otre choz, m panse nou kapab fè kòm sitwayen k ap viv nan milye, k ap viv ann Ayiti, m panse nou kapab òganize nou pou nou di Leta non, nou bouke avèk fenomèn sa a. An en mo, nou peye enpo. Donk nou panse nou gen ase de kalite pou nou kapab di Leta, pou nou fè fas a kidnaping sa, fò nou fòse Leta pran responsablite l pou nou kapab mete fen ak fenomèn kidnaping. Jodi a nou rive nan sitiyasyon ki pi difisil la, nou gen de dirijan ki pa gen sa yo rele dimansyon òm deta a. Enben, ou menm, fò w konnen se nan mitan ou dirijan sa soti. Òganize nou atravè lè fakilte, lè m pale de fakilte, se pa de deba sa yo. Fòk nou kapab òganize nou pou nou chanje sosyete a. Kesyon pou n kouri kite peyi a, pou n di, bon, nou pral al viv ayè, se pa la solisyon. Solisyon an se lakay nou li ye. Tout moun p ap janm kite peyi a. Ann òganize nou yon lòt fwa ankò pou nou sove peyi sa. Se sèl kondisyon pou nou gen yon lòt peyi ki rele Ayiti. Se sèl kondisyon pou nou retounen avèk tèm nou te konn di Ayiti se pèl dèzantiy a. Se pa lakay ou pou chita de fason inaktiv, pou pa patisipe. Se pa lakay ou pou chita kòm yon sitwayen a yon konpòteman moribon pou pa patisipe. Se òganize nou atravè dè asosyasyon, se òganize nou an gwoup dendividi pou nou di bon, Leta, n ap egzije w pou pran responsablite w pou ba nou sekirite, e sekirite se sinonim devlopman li ye. Ou pa ka pale de devlopman yon peyi san w pa pale de sekirite. Donk, pou sa rive fèt, se pa Leta, yon bagèt majik. Fòk ou menm sitwayen òganize w kote w ye a. Pe enpòt nivo dedikasyon w, pe enpòt ke w te rich ou te pòv, donk m panse li enpòtan pou chak moun kòm yon sèl òm òganize l pou nou kapab fè fas ak fenomèn sa yo nou di la a, pou nou enplike nou davantaj, pou nou gen yon lòt sosyete ki kapab rele nou sosyete ayisyèn. Donk mèsi pou se premye nimewo.